Ann Ayiti, sitiyasyon pa tèlman diferan, eksepte ke nouvèl la se ansyen foutbolè ayisyen Johnny Descollines ke mesye gang ame oubyen nèg ame te kidnape resamman, ebyen mesye yo libere misye. Men nouvèl la pa di èske, paske yo te mande, yo te pran misye avèk 2 lòt moun, oubyen yon moun, epi yo te mande 500 000 dola ameriken pou yo te libere l. Donk, li libere, men nouvèl yo pa di èske gen yon ranson ki peye pou liberasyon an, yo pa konnen, men misye libere. E se sa ke tout moun t ap lanse apèl pou yo bay. Se te yon glwa nasyonal. Alò, èske nèg ki kidnape Johnny Descollines yo te konn se te Johnny Descollines? Se toujou kesyon sa ki pa janm poze. Ou gen dwa kidnape nenpòt moun, se lè moun nan fin nan men w, ou konn kiyès li te ye. Donk nan ka Johnny Descollines nan, se pandan misye sou zòn Dèlma, epi yo pa, epi misye genlè, yo di misye genlè te pran pàn kawoutchou, l ap ranje pàn kawoutchou, epi yo pa yo kidnape li ale avè l. Epi aktyalite a toujou ap domine avèk kanbriyolaj ki fèt nan pakè tribinal sivil, nan grèf pakè sivil premyè enstans Pòtoprens lan. Dwayen tribinal la, mèt Bernard Sainvil, li pale pou di, anfèt, misye genlè lonje dwèt sou yon grefye ki sanse se li ki ta gen kle a nan men l, e se sèl li ki gen grenn, se yon grenn kle, e sèl li menm ki gen grenn kle a, e yo pa t jwenn gen pòt ki te louvri, yo pa t jwenn te gen anyen ki te fèt, donk li te lonje dwèt sou li, men gen lòt menas ki fèt tou, paske komisè gouvènman an mande de preferans se yon ankèt ki pou fèt dabò pou yo ka jwenn koupab la. Donk ministè lajistis ekri dcpj, donk Direksyon Santral Polis Jidisyè a ekri yo pou l mande yo dilijante yon ankèt dijans pou fè limyè sou dosye a e jwenn moun ki ta koupab yo. Se menm bagay tou pou komisè gouvènman tou ki li menm tou di y ap ouvè yon ankèt tou sou kesyon sa a tou. Donk ann atandan dosye a gen bagay ki pèdi e men telefòn mèt Fonfrère Dorval la pa pèdi. Paske selon grefye ki te mete bagay yo andedan an, li di ke lè l te resevwa dokiman yo, lè l te resevwa bagay yo, li te divize an 2 pakè. E li te mete nan ti sak tout sim card, lòt telefòn moun ke te akize, m pa konnen. Epi telefòn mèt Dorval la, li te mete l nan yon lòt kote apa. Donk telefòn nan toujou la toujou, men ekspè yo, yo estime ke dcpj kapab rekonstitye dosye ankò e petèt fè yo jwenn ba yo, men pyès a konviksyon ki te genyen pou sou asasina mèt Monferrier Dorval la, ebyen pyès a konviksyon sa yo jiska prezan yo pèdi, e se limyè k ap chache fèt sou kesyon sa kounye a la. Sa se aspè sa kounye a nou genyen. Epi genyen batonye lòd dè zavoka yo tou, madam Legros, li di ke le fè ke dokiman yo pèdi oubyen pyès a konviksyon yo pèdi, sa pa vle di ke dosye a ap kanpe. Non, dosye sa l ap kanpe. E m te pale nou de dosye, m te pale nou de dosye Toto Constant tou, e mèt Sera, ki se komisè gouvènman vil Gonayiv la, ebyen li menm tou li di ke dosye a li louvri paske yo fin rekonstitye tout dosye yo, nou raple ke yo te di dosye te pèdi, e te di yon sèten tan di dosye a te nan kou kasasyon, e se yon bagay ki pase depi lan 2000. Epi bon, rnddh avèk lòt avoka, gwoup militan avoka, men yo te pote dosye a ke tribinal Gonayiv la te di ke li pa t jwenn, epi yo te pote yo ba li, e l rekonstitye yo. Kounye a, yo gen pou prezante, li gen pou komisè gouvènman gen pou l prezante dosye a bay dwayen an ki li menm pral soumèt li bay yon jij enstriktè, e jij enstriktè a li menm lè sa l pral konvoke Toto Constant e avoka l pou kontinye dosye a, men li di li pa pran twòp tan pou ke sa fèt. Epi rete deklarasyon Mèt Liné Balthazar ki se responsab PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale ki sou pouvwa a, deklarasyon siprenan ke moun pa t atann ke l fè pou l di li rete kwè ke gen nesesite pou ke gon replatraj ki fèt nan Konsèy Elektoral Pwovizwa. Paske depi o depa, Konsèy Elektoral Pwovizwa ke Prezidan Jovenel Moïse nonmen, ke gouvènman nonmen an, li dekriye deja, li konteste. Donk, kijan l pral fè yon eleksyon ki, si moun ki pral fè eleksyon an konteste, kijan l pral fè yon eleksyon? Enstitisyon li menm li konteste, oubyen manm enstitisyon yo konteste, kijan l pral fè yon eleksyon ki pa konteste? Donk, li di ke l rete kwè il fo ke dabò gon akò ki dwe jwenn. Il fo ke gon akò ki jwenn ant pouvwa avèk opozisyon an, sou fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Li di sinon, si n pa fè li, pa kapab gen eleksyon, eleksyon pa kapab dewoule. Epi li poze lòt kondisyon tou ki dwe reyini, ki poko reyini pa egzanp. Li pale pa egzanp de polis nasyonal la. Polis nasyonal la li di w ke dan le pase, polis nasyonal 12 manm, 12 mil manm lan pa janm garanti sekirize, oubyen pa janm sekirize eleksyon, kèlkeswa eleksyon ki fèt nan tan pase yo. Li se toujou avèk konkou kominote entènasyonal, patikilyèman Nasyonzini, ki ede yo òganize, ki ede yo sekirize eleksyon. Donk li di ke il fo ke polis nasyonal la poko gen kapasite pou ke li menm li garanti sekirite eleksyon. Donk vwala, se otan de sijè ke n ap gade nan jou, mwa k ap vini la yo pou n konnen kijan sa pral pase. Paske prezidan Jovenel Moïse di li menm, vle pa vle eleksyon, ap gen eleksyon an 2021, ap gen yon nouvo prezidan an 2022, e an 2021, ta dwe genyen e enstitisyon demokratik yo, tankou ta dwe gen yon palman ki enstale. Donk li sa vle ke di ane 2021 se yon ane elektoral li ye. Opozisyon di li menm li pa ka, li pa nan, alò opozisyon, alò gen 2 opozisyon. Opozisyon radikal la, opozisyon ki reyini resaman plis d'une quinzaine de pati politik ki fòme yon direksyon, yon direksyon pati politik, direksyon jeneral pati politik jan yo rele l, ebyen direksyon sa a li menm, li di yo menm si yo vle ale nan yon gouvènman, gouvènman enterimè oubyen yon, men pa yon gouvènman, pa avèk prezidan Jovenel. Donk yo vle genyen yon sòt de, paske yo vle pou prezidan Jovenel Moïse ale swa avan 7 fevriye oubyen 7 fevriye 2021. Donk lè sa a yo vle lè sa a mete an plas yon gouvènman ki pral kapab fè de bagay dabò tankou yo pale de jijman Petro Caribe, yo pale de pwosè Petro Caribe, yo pale de refòm konstitisyonèl anvan yo menm reflechi a sa ke yo ta va rele avèk yon òganizasyon, yon eleksyon. Gouvènman an, li di li menm li pa nan, pa gen bagay konsa pyès, yo menm y ap fè eleksyon. E Lèzetazini sipòte yon kote, yon kote gouvènman an tou pou l di l, li mande l pou l òganize eleksyon nan ane 2021 an. Donk, gouvènman di l ap gen eleksyon kanmenm, yo gen kòb la deja, men eksepte ke kounye a yo gen, daprè Liné Balthazar ki se responsab e PHTK, ebyen li di ke l rete kwè nesesite, gen nesesite pou ke gen yon negosyasyon ki fèt sou pou replatraj oubyen refòme. Pa gen pwoblèm dosye pou Emmanuel Toto Constant. Komisè gouvènman Gonayiv la, Mèt Sera Gazius ki konfime nouvèl sa fè konnen dosye ansyen lidè FRAPP la rekonstitye an bòn e difòm nan pakè Gonayiv la. Nou rekonstitye dosye a an bòn e difòm e dosye sa ap fè chemen li, li prale nan tribinal pou misye konnen sò l. Dosye ansyen lidè FRAPP la rekonstitye sitou gras ak dokiman pakè a te resevwa nan men kèk òganizasyon tankou Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun, rnddh, ak Biwo Avoka Entènasyonal, BAI, ki te montre preyokipasyon yo te genyen aprè deklarasyon chèf pakè Gonayiv la te fè pou di li pa jwenn dosye Emmanuel Toto Constant an nan grèf pakè tribinal sivil Gonayiv la. M panse gen moun ki t ap joure m lè m te di sa, ki te manke konprann mwen. E gen menm moun ki te menm di, yo pa menm konn komisè a non, se kòb li gentan gen nan men l ki fè l fè deklarasyon sa. E m panse se swit a deklarasyon sa, rnddh avèk Avoka San Fwontyè te pote lo dosye sa yo ban nou. Men nan mwen menm, moi je dis la vérité. Bon, pafwa laverite a blese moun, men si m pa t janm jwenn dosye, ou pa t ka kenbe l. Pou kounye la, chèf pakè a, mèt Sera Gazius fè konnen dosye a ki deja jwenn avi favorab minis jistis lan prèske pare pou al jwenn dwayen tribinal sivil Gonayiv lan k ap gen pou fikse odyans k ap pèmèt yo tande ansyen lidè FRAPP la Emmanuel Toto Constant sou sa yo repwoche l nan kad masak 22 avril 1994 la nan katye Raboto. Imedyatman nou voye dosye a bay dwayen an, li mete l an eta, epi y ap envite li pou vin nan tribinal. Lè sa l ap akonpanye de avoka li, y ap vin plede pou li paske se yon dwa l genyen. Donk, ou di dosye te manke yo, ou genyen li kounye la, e ou deja fin travay sou li, ou jwenn benediksyon ministè lajistis. Donk, kisa k anpeche w voye l bay dwayen pou le moman? Non, men gon pwosesis. Èske w la avèk mwen? Gon pwosesis. Pa bliye nou nan yon nouvèl ane jidisyè. E dosye Toto Constant se yon dosye menm jan avèk tout lòt dosye. Gen lòt dosye la ki t an soufrans, ou pa ka neglije yo, ki te la menm avan Toto Constant. Chèf pakè Gonayiv la, mèt Sirac Gazius ki kontinye ap defann deklarasyon l te fè pou l di l pa t jwenn dosye pou Toto Constant nan grèf pakè Gonayiv lan kwè lajistis ap gen pou triyonfe nan kad pwosedi jidisyè ki anklannche sou dosye masak Raboto a. Moun ki t ap kloure m yo, yo gen rezon yo paske yo pa konn anyen nan dwa. Se pa teknisyen yo ye. Èske w la avèk mwen? Yo pa konn jagon yo. Men finalman, se rezilta ki pral ban m, ki pral fè yo ban m rezon. Paske si m pa t di sa, m te trennen dosye a, menm moun sa yo t ap di pou dat dosye a nan men m, poukisa m pa t di sa? Èske w la avèk mwen? Mentnan, yo mèt tann lajistis la, tribinal.